Lavi a tounen yon jwèt marèl. Se retire pye pa w pou met pa m. Tout nèg ap goumen pou yo rive nan syèl. Poutan ti pèp la menm ap viv nan fatra. Doktè, enjenyè ap mande kou pa l. Jounalis, lapolis ap mande kou pa l. Elèv, pwofesè ap mande kou pa l. Pèp la pran lari ap mande kou pa l. Menm ki pou nèg la ban m manti, 10 000 dola wi. Epi nèg la gen dyaman, li gen kay, li gen madanm. M pa menm konn si li pa gen machin. Wi, li gen machin. Epi misye ap tchip sou mwen konsa, okipe l. M pral kot misye, m ap dakò pou misye ban m pwazon m bay misye. Paske misye ap tchip sou mwen, serye oh! Mwen menm Kiki wi, m pa janm pèdi batay. Doktè, enjenyè ap mande kou pa l. Jounalis, lapolis ap mande kou pa l. Elèv, pwofesè. Ki pwoblèm konsa? Dyaman toujou? An men dyaman tonbe. Bon, a sa gen madanm mwen, madanm mwen. Mwen madanm mwen al travay mwen. Ay, nou bon, nou bon, nou bon, nou bon, nou bon. Bon madanm mwen Wendy pa bay bon ide menm. Men kaka. Ki pa rann la fè sa, madanm pa bay bon ide, monchè. Pa bay sa, monchè. Mwen dyaman, m bezwen dyaman la, monchè, men oh. Ah, m tou madanm Wendy. Bon, m bezwen dyaman, ki tonbe, m gen ah. Ah, monchè, men. Gen pwoblèm, monchè, men. Pa pase m. Hein. Men kounya ki lòt pwen ki la menm? M konnen w toujou gen ide. Ou toujou gen ide, e ou m ap tann la. M rekonèt ou. M ap sèvi pou ou, apre sa wa tounen kote m. Kòm m wè w bezwen, men atansyon a sa w pral fè a. Hum. Jan yo wè m nan, konsa m, souke mwen, souke mwen. Gade m nan, konsa m. Men, jete de gout nan sa. Leve sa anlè 3 fwa. Ki pawòl ou gen sou sa? Pawòl ou bezwen? Pale, pale, pale. Patat, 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 manman bon. Ou fini? Yo, e Kiki wi menn. M ap tann la pou misye al bay Wendy pwazon an mwen menn. Kiki? Ah. Shit. Ah, antoulèka. Konnen Kiki gwo patnè misye, li konn bwè a misye baz. Bay, bay, sa mwen domine m, bay sa domine m. Men, fò ta sa pi rapid wi patnè m. Ou pa kòmanse ap piti menn. Ah, ou mwen sa vre bro. M pa pran mwen sa va depi pwazon w ap bay papa m. M gentan anvi bay kou pwazon an. M pa wè kòb papa m. Di 20 dola, pwazon an vann chè papa, pwazon an vann chè. Li bay pou fè mal, pou tiye moun, li pa vann chè. 20 dola m gen la papa pou pwazon an patnè m. Yo, anben sa, li byen bon vre menn. Mwen pa rete non, w ap ban m nouvèl la menn. Ah byen, bouchon l kwit. Ey, dyaman sa pa konn, dyaman sa pa m benyen dyaman tou. Pase m razè, m bezwen kòb menn. Wè figi nou. M sòf la tou. Depi yo tou wè nou, yo tou wè figi nou pa wè. Anben monchè, ann ale, ann ale. M ap tou pase achte pwazon an pou bagay la fèt. Anben, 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 anben. W ap gade la a. Hum. Daprè sa dyab la di m, m wè w t al chache travay kay yon moun. Wi papa. Men moun nan pa t resevwa w. Non. Ebyen oke. M pral mete yon bagay nan zye w. Epi w rive w ap kale je w sou moun sa. Epi l ap dous. Byen rapid. Depi w rive kot moun sa, kale je w. Epi tout bagay ap nòmal. Tande? Epi tout bagay ap nòmal. Jwèt pou ou. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Ben ok. Mèt ale. Pa gad dèyè non. Wi papa. Yo, Kiki ou konn jodi a menn m ap fè yon ti fèt lakay la menn. Fò ta pase kote m lakay la. Ebyen n ap prale la? E, anben ann ale. E patnè m ou ye, fò w ann ale avè m lakay la. Paske e zanmi m ou ye menn. E zanmi m ou ye, Kiki. Anpil. A, mwen renmen w anpil, mwen. E zanmi m ou ye. Anpil wi menn. M renmen w anpil menn. Gad kòman nou pral byen viv mezanmi. Nou pral byen viv wi menn. Nou pral byen viv. Pa bay mache a pye antre la a pye a papa. Sa ap fini menn. Sa fè misye te soufri menn. Sa ap fini papa Kiki menn. Yo Kiki menn. Bon. Anben yo nou fon ti poze la menn. Bay kay la ye la. Ok. Wi, sa m vle fè. A sa fè lontan w pa vin nan kay la Kiki monchè. Wi, ou mennen m la wi, pale avè m non. Ah. Anben ou konnen ou a gide. Yo, kilè l ye la? Ase nou pral chita nou pral bwè gwòg nou la Kiki. Li gentan fè 11 è 45 wi baz. Ou konnen Joseph. Pi bon zanmi m gen menn. M renmen w anpil wi menn kòm zanmi m menn. Èske w pa renmen ak mwen? Neve, sa k gen la? Monchè, sa w sot achte la menm? Monchè, yon ti siwo m sot achte la pou bebe a menn. Ou konnen bagay la tèlman fatige, li vin ba nou lafyèv. Apre sa, li vin soti, li vin di m li fatige menn, epi jis m sot achte yon ti siwo nan famasi a. Pase bay, e yon fwa ke ou fin gen siwo a la, pou w sove lavi ti bebe a la, paske l ap trè enpòtan. Fòk w esplike w bagay sa, m pa esplike w li. Ah, m pa wè men monchè. M al mande misye 2000 dola prete dènyèman menn. Kareman misye di m li pa gen 2000 dola, li fèk sot fè yon bagay pou madanm li. M te gentan wè sa, ou nan nwa, ou te gentan nan nwa deja. Paske depi lè ou di ke w bezwen yon machin, m di konsa, si Wendy te gen posibilite l ta ba w yon machin, ou pa t janm kwè sa. On nèg gen bèl kay a bèl dyaman. Wè misye, n ap bat pou n tchwe misye pou n pran dyaman a tout madanm misye. E sa k ap pi bon, mwen m te gentan, mwen pou mwen la, mwen m gentan gen bagay sa yo deja, ou mwen m pa t ko genyen yo. Ou gentan genyen la? Oh mwen m te gentan gen, menm tou lè m te gen espwa pou m tiye Wendy pa pou bèl kay pou bèl dyaman, mwen m renmen, mwen renmen dyaman, m renmen a fanm lan. Kijan w panse n dwe bay misye pwazon sa la? Yo, ki gwòg misye plis renmen? Ah, misye renmen bwè ti diven baz. Diven? Ti diven l baz. Ti diven misye renmen bwè. Misye renmen bwè diven anpil. Ya, l ap sòf achte yon boutèy diven sa nan lakay li. Misye gen, se yon nèg ki toujou chere, toujou gen gwòg lakay li tou. Toujou gen gwòg lakay li. Pase si w vin avè l, ou konn depi w wè nèg la kòmanse gen mwayen, men li gen dyaman, men pase li pral, ou pa konprann. N ap se pa l lakay misye, m ba l lakay misye avè w. Misye toujou gen gwòg li nan men. Misye konn bwè avè w, li konn antre nan chanm li al pran gwòg pou l bwè avè w. Just pandan veso l ap bwè gwòg la, l ap vire al pran bagay nan kay la, li ka vire. Ou ka ba l yon manti, ou ka di l men madanm li, ou tande yon moun, yon vwa rele l anndan. Alò, epi li pral kot fanm lan anndan, epi w ap tou pwazonnen sa l ap bwè a. Misye visye menn. Èske w panse tou, bon, E granmoun tèlman gran gou a bagay sa menm. Bagay sa fè m piti, bagay dyaman sa menm. Non, misye merite pwazon. N ap ba misye pwazon, monchè. W ap bay misye pwazon? N ap ba li. Yo, mwen renmen anpil vre wi menn. Ah, li ap mache la menm. Yo, wè bagay sa menm, li byen pase menm. Anpil, wè, fò nou pèch. Ti machin mal bezwen la, oh, ti machin 4 woul. Ti pòt ouvè anlè. Sa ki bon mwen la e jou a m ap tann la menm. Paske m bezwen fini ak tout bagay toujou menm. Ou konnen, m te gen ti kòb nan men m, tout ti kòb ki fini, tout depanse nèt menm. Enben, antoulèka, jou a la deja, n ap tann lè a rive pou n ale nan afè dyaman. Paske depi nou gen dyaman, tout bagay ap rezoud. Enben, ok. M mande yon ti prete 2000 dola, moun se pa ba ou l. Misye pa ban m kòb la baz, li pa ban mwen. An misye pa ba ou l? Non. Sa pral fini. Ou wè nou pral byen vire. Ou wè lòt semèn nan, e moun ki pral adrese yo tande. M te byen mache a pwazon an tou. Oh men ni. Yo wè sa? Pwazon sa tèlman pisan. Pisan? Li pisan anpil. Wè, ou wè pou w kenbe l la baz, apre sa lave men. Kenbe l nan prent. Jan w wè m di w la e papa. Misye l ka tiye sèlman, l pa ka tiye m non. Ah, pa konnen. Yo, sa tèlman pisan baz. Kijan sa rele l non? Kijan pwazon sa rele? Sa? Sa rele 2 segonn. 2 segonn? Ah, depi w mete l nan 2 segonn, moun nan pran sa l pral. Kaboun. Pa rete ap bwè a misye non, paske 2 segonn. M pa bwè, m pa egare. Yo, m pa prete papa. Lave mwen a pisan anpil wi. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Oh madanm, bon tout espwa m e sou travay lan li ye ou pa janm renmen. Sa di ou pa bay nimewo m nan enpòtans? Ki bagay enpòtans sa w vin di m la a? E poutèt sa w kanpe m nan wout mwen an? Misyon posib baz. Yo, misye mouri. Yo m pa prete tou non papa. Sa pa pran mi kanmenm fèm bon ti kòb paske gen se bagay ki lanmou pa ka pran lapli avèl. Banm bon ti kòb paske gen se bagay lanmou pou pran lapli avèl pap bon. Yon nèg tèlman gen chans. M gen nimewo wi. Relem. Epi w tonbe epi relem tande. Ok baz. Kèt! Kèt! Ah! Ou sou misye kanmenm a bagay sa. Mwen kòmanse fè djòlè nan zòn nan. Pase fanm pral renmen m la, aprè m gen bèl kay sa la. Dyaman sa pral nan men m nan pral byen ap vire nan zòn nan. Fanm pral renmen m, pral kòmanse di tout. M tou pral nan wout mwen deja, m pral nan studio m pou m al regle bagay tèt mwen, ou vin enève m la. Oh oh! Poukisa w vin enève m, ou vin kanpe m sou wout mwen? M pa di w m pa bezwen moun, e sa m te di w, m pa bezwen moun pou travay, e sa m te di w. Ah! M bon! Ti mawozo a mezanmi men m bon sou li kanmenm wi. M bon sou li. Gad kòman m byen adore l, m pran m pase men nan tèt li, pase men sou li. Ti mawozo a bay Wendy pwazon an vre. L ap fin tiye w, l ap fin tire Wendy. Li pran dyaman. M p ap ka vire a misye non, m ap fizye misye. M ap fizye l. Si w wè l ka pran bay Wendy pwazon pou dyaman, mwen m ap fè m pi mal. M ap fin pran dyaman epi m ap tiye misye. Ok. Elèv, pwofesè ap mande kou pa l. Pèp la pran lari ap mande kou pa l.